Bon sekrè pou pèsonn, lajistis pa vle gaz pandan lari a. E nou konnen mèt ponp yo, gen anpil mèt ponp k ap fè dezòd. E non sèlman gen kèk patikilye ki fè dè sitèn gaz vini nan depatman an oubyen nan komin nan pou vann gaz atè. E nou te sezi 3 sitèn. 3 sitèn, e gen youn ki te gentan dechaje deja. E nou te sezi 10 gal, 10 doum. E gen, nou te mete nan komisarya. E mesye sa yo, donk, chak machin sa yo, fè yo peye omwen 100 000 goud. Nan DGI, pou amann, yo peye 100 000 goud. Nan DGI kòm amann. Apre sa, sa nou fè tou kounye a la, kòm nou pa bezwen pèdi gaz la, nou di yo, yo mèt vann gaz la, men nan komisarya a, nan pri nòmal ke Leta li menm li mande pou fè l. E nou bay, nou liste yon ansanm de enstitisyon tankou lapolis, OFATMA, lopital jeneral, lajistis, kèk majistra, kèk jounalis, pou ke pou yo fè gaz sa a. Paske jodi a nou konnen rate gaz la se yon bagay o nivo nasyonal. Donk nou menm nou pa gen anyen ki nou ka fè ladan l. Donk menm nou menm la nan pakè a la, chalè ap tiye nou paske nou pa gen gaz. Men gaz sa a nou òdone ke mèt gaz sa yo ke nou te sezi a pou yo vann li jan ke nou menm nou mande l la. Ok. Moun sa yo libere? Wi, yo libere. Yo libere e nou tou di yo pou yo pa retounen nan jan daktivite sa yo paske lwa 1946 la, li kondane, li entèdi moun fè mache nwa, moun vann gaz nan lari a. Men yo peye yon amann kanmenm. Chak machin sa yo peye 100 000 goud nan DGI. Apre sa, ke n ap livre machin nan, non sèlman nou fin livre machin nan, men nou òdone vann gaz la pou l vann gaz la, vann jan Leta mande li ap vann nan ponp lan. E se sa k ap fèt la, nan komisarya Okay. Ki dènye nouvèl ou genyen CG? Ou panse gaz la deja rantre andan depatman an? Donk, m pa konnen, m pa konnen, men m pa wè sitèn kamyon gaz antre, m pa konnen si Pòtoprens kòmanse livrezon yo, men m espere ke nan wikenn nan pou vil la li menm ap alimante nan karbiran paske pa gen gaz prèske ditou ditou. Lòt dosye.